Patizan, ou wè sa n ap fè a la? Ou wè jan nou fè medam sa yo la, nou òganize yo la, nou pa fè sèvi avèk lòt moun. Paske sa pa vle gen fè. Ebyen sa m di, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Zwen. Bon, zanmi m nan pale a la, manje pi fò. Bon, m mèt di, m pa ko manje menm pase m nan. Bèl papi! Ki lè ou te jènjan bèl papi? Sa kat bèl papi? Patizan. E goudouye, e goudouye m goudouye yo wi frè. Ou panse ou manje tout anndan pase m nan? Li bon. Ou vle fè konkou? No. Konkou bezwen fè? Aksyon. Ban m di w kwa. Sa k pase? Chak medam k ap sot la. Depi w wè m gade w nan je, ou wè m di w zwap. Depi w manje m fin di m zwap. Anyen cho. E talè nou menm? Reyinyon tèmine nou ret anndan an? Ok ya sèke depi w wè zwap la sèke nou fèl ok depi w wè m di w zwap wap di zwap map kanpe nan pòt la. Reyinyon tèmine nou ret anndan an? Ou konprann? Zwap. Zwap. Bon ti jwe. Bon bon pa vre. Zwap. Zwap. Zwap patizan. Zwap again. Zwap. Zwap. Se bon wi. Ha? Lè bagay yo ready la. E cheri soti non. Bee. Mwen la cheri. Oh bèl. N ap pale wi menn. E mwen pase nan makèt la. M ap mennen madanm mwen ak pitit mwen al manje menn. Enben ok n ap pale menn. Pa gen cho non menn. Oh Farinay gon bagay m bliye di w menn. Zwap. Zwap. Ok menn.